So, allegedly, mwen tande, Joey Dwèt File pran ni mizik enstrimantal, ni tèks Fabrice Rouzier a, epi tou li fè mizik 4 kanpe avè l. Kiyès ki gen rezon? An nou pale. Nan yon devlopman legal, lejand ayisyen Fabrice depoze yon konplent pou Joey Dwèt File. Daprè sa m tande, e daprè sa m li, non ki mansyone nan lawsuit sa, Burna Boy, Joey Dwèt File, Tonton Bicha avèk lòt moun, oubyen lòt konpayi. Daprè dokiman tribinal yo, Fabrice di konsa ke li gen yon gwo resanblans avèk mizik 4 kanpe avèk Je vais. Li di konsa ke li te voye yon lèt pou Joey Dwèt File pou yo te sispann itilize mizik lan, men pa gen okenn moun ki reponn a lèt sa. Bagay yo vin agrave lè yo fè remix lan avèk Burna Boy. Daprè de dokiman, Fabrice di konsa ke Burna Boy te okouran de sa ki t ap pase a. Daprè dokiman, Fabrice di konsa ke mizik lan fè yo pèdi lajan e repitasyon l. Joey te fè yon post kote li reponn, li di konsa ke ou konnen mizik, mwen konnen mizik tou, nou a wè nan tribinal. Aprè sa, Joey te fè yon lòt post kote t ap remèsye kominote ayisyen an e paske kominote ayisyen an kanpe dèyè l. Mwen kwè ke nou ka dakò, Joey Dwèt File mete mizik ayisyen sou map la. Nou ka dakò ak sa? Wi oubyen non? E mwen ta swete ke nou dakò ak sa, gen yon bagay ki rele disiplin. Nan kominote ayisyen an, nou manke disiplin. Men mwen sonje, kèk ane de sa, li te gen yon gwo bagay kote Burna Boy te sample mizik Toni Braxton nan, e as a result, li te bezwen peye l. Se menm bagay, nan kominote ayisyen an, nou san prensip, nou fè sa nou vle, lè nou vle. Nou ka dakò ke Joey fè yon bèl bagay pou kominote ayisyen an. Nou ka konprann ke Joey fè tout moun nan mond lan ap chante, wi, ap chante mizik ayisyen. Nou ka konprann sa. Men bagay ki rele legal la, nou sipoze gade sa tou, right? Is he deserving of that? Men wi, he deserving of that. He's the creator, the original creator. Anyways, guys, pa bliye pou nou ka abone, pataje, like and subscribe. M ap wè nou nan yon lòt videyo. Mwen renmen nou anpil. Bye!